Hello, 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 chers amis. Bonswa, kòman nou ye? Se yon privilèj pou mwen salye nou dans le nom de Jésus. Kòman nou ye? An esperan ke n ap lite, n ap kenbe nou byen, pa vre? Mwen salye tout ansyen abòne Chanèl Z Original yo, tout nouvo abòne Chanèl Z Original, kèlkeswa kote w ye, mwen rantre lakay ou pou mwen anbrase nou. Ou menm ki gentan abòne e ou menm ki pral tonbe sou videyo sa pou la premye fwa, n ap di ou pa ezite abòne avèk Chanèl Z Original e pataje l, kite yon like. Nou ap kontan anpil, sa ap fè nou byen. Brèf, jodi an se lendi 11 desanm, dènye mwa nan lane 2023. Nou gen chans e privilèj pou nou avèk ou, se yon privilèj e nou salye w, n ap di w kenbe la pa lage. N ap di w kenbe la pa lage. Nou avèk ou jodi an. Dènye mwa sa a nou di Bondye mèsi paske Dènye mwa sa a nou di Bondye mèsi paske l fè gras, li ba nou opòtinite. Valè frè nou, sè nou ki tonbe e nan lane 2023 sa a, e lè nou ap gade atravè peyi nou, sa fè tris. Lè n ap gade Pòtay Leyogàn, y ap montre kote se chyen k ap manje moun. E ensekirite, moun ki sòti nan depatman Nip pa ka al lakay yo. Moun ki sòti nan depatman Sid pa ka al lakay yo. Moun ki sòti nan Grandans peyi a pa gen wout pou al lakay yo, ensekirite a anvayi. Men nou di Bondye mèsi paske nou kanpe toujou. Nou di Bondye mèsi paske nou kanpe toujou, nou vivan. Pami moun ki tonbe yo, nou pa youn ladann, se pa paske nou bon, men se Senyè a ki fè nou gras. E se yon privilèj. Nou egzalte non Bondye, nou leve non Bondye byen wo. Ou menm ki sòti nan gran depatman Sidès, ou pa ka al lakay ou. Paske ou pa gen wout pou pase Kafou, ou pa gen wout pou pase Matisan, ou pa gen wout pou pase Maryani. Ou menm ki sòti nan depatman Grandans, ou pa ka al lakay ou paske pa gen wout. Sa vrèman di, sa vrèman fè mal. Men nou di Bondye mèsi paske nou la toujou, nou egziste. Pami moun k ap tonbe yo, Senyè a sekirize nou, nou pa youn ladan yo. E sa ki te monte nan memwa mwen pou m te pataje. Mwen t ap pale avèk yon zanmi Ayiti, li di m yon bokit dlo ap vann 40 goud, ki se 8 dola ayisyen.